Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen retounen avèk yon nouvèl videyo pou nou. Ki videyo mwen tounen avèk jodi a pou nou, se yon pikliz. M ap montre nou kòman mwen fè yon pikliz. Pou fè pikliz lan, w ap jis bezwen chou, epi kawòt, epi zonyon. Ou gen dwa mete koulè zonyon ou vle. Avèk pwavon. Se konsa mwen rache kawòt lan avèk chou a. Men mwen rache l byen fen. Gade. Sa se zonyon an. Ou konnen se an lon mwen rache yo. Mwen tou rache zonyon an avèk pwavon an an lon tou. Men m rache pwavon an pi gwo pase sa. Kounya la, mwen fini avèk pati sa. Sa nou konnen m pral ajoute ladan l pou m ka finalize pikliz mwen an. Mwen pral ajoute, mwen gen asid la. Asid la mwen, si ou vle ou kapab fè l avèk ji sitwon epi ji zoranj. Si ou vle, si ou pa vle tou ou kapab fè l avèk vinèg. Men pou fè l la, w ap jis mete yon ti, si w manje magi, w ap jis mete yon ti magi nan vinèg lan epi w mete l chofe sou dife a, epi pou magi a fonn. Si w pa manje magi an, se lòt poud magi an w manje, w ap jis mete poud magi an, epi w ap ajoute vinèg lan ladan l epi w mete l chofe sou dife a pou magi an kapab fonn ladan l. Aprè sa, mwen ajoute yon ti piman pike, yon ti piman pike ladan l k ap fè l vrèman, vrèman gou, timoun. Timoun, jan de pikliz sa yo, lè nou fin fè yo, nou manje yo, li vrèman bon. Mwen p ap ka brase l nan sa non, mwen pral brase l nan yon lòt bagay, mwen te jis vle montre nou. Nou wè kòman m rache l, li rache byen fen, timoun. Lè fini chou a te bon tou. Chou a te bon, se sa k fè l rache fen konsa. Ok, kounye a, mwen pral montre nou kòman mwen fonn magi an nan vinèg lan. Ok, timoun, mwen te bliye di nou, mwen ajoute echalòt ladan l. Echalòt lan, l ap tèlman fè pikliz lan bon, l ap ba l yon bon gou, yon bon gou, timoun. Echalòt lan, mwen te ajoute nan pikliz la. Ok, se konsa mwen pral fè mwen pral chofe magi a nan vinèg sa, nan asid lan pou m kapab vide sou pikliz lan. Ok, mwen pral vide poud magi an ladan l pou m kapab chofe l, apre pou m vide l sou pikliz lan. Mwen mete 2 bò piman sa yo ladan l. Mwen mete yon ti tak lwil ladan l. Mwen pa mete anpil non. Mwen jis ajoute yon ti tak lwil ladan l ki pa twò anpil. Pi mwen ajoute kèk ti mòso echalòt ladan l tou. Si n ap swiv nou kapab wè l. Ok? Kounye a m pral limen dife a pou m kapab mete poud magi an pou l kapab fonn ladan l. Paske si w mete poud magi an ladan l konsa, li p ap fonn. Li p ap fonn ladan l, l ap jis rete konsa. Si w annik mete poud magi an ladan l konsa epi pou w bwase l, san w pa chofe l. Men fò w chofe l pou l kapab fonn ladan l. Apre, pou m mete l frèt, lè l fin frèt pou m kapab melanje l ansanm avèk pikliz la. Dakò? Tankou jan de ti pikliz sa yo, timoun, lè nou fè li, ou kapab manje l avèk yon griyo oubyen yon bannann fri oubyen yon akra. Tankou jan moun yo rele bagay sa nan Pòtoprens lan, akra. Ou kapab manje l avèk yon akra paske li vrèman bon. Timoun, si nou vle, nou kapab fè asid la avèk nenpòt bagay. Si nou vle, nou kapab fè l avèk vinèg. Si nou vle, nou kapab fè l avèk sitwon epi ji zoranj. Men ji zoranj avèk sitwon an, li fè l pi gou toujou, timoun. Li fè l pi gou. Li ba l yon bon asid, yon bon gou, yon bon gou, anfen. Dakò? Ou wè 2 bout piman sa m mete ladan l la, m pa pral lage l nan pikliz lan non, m jis mete l nan sa pou l kapab ba li yon ti gou pike. Si toutfwa piman m te met ladan l lan, toutfwa piman m te met ladan l lan ta fè l pa pike, pou l kapab ba li ti gou pike a. Paske timoun, pikliz pa konn fèt pou l pa pike. Nou konprann? Fòk pikliz la pike lè w ap manje l pou w wè se yon pikliz w ap manje. Dakò? Ok timoun, kounye a m fin, poud magi an fin fonn. Nan sa kounye a, sa nou konnen m ap fè, m ap jis kite l frèt. Aprè pou m vide l sou pikliz la. Sa se asid lan, wi. Aprè pou m vide l sou pikliz la. Epi pou m kapab tèmine avèk pikliz mwen an. Li vrèman gou timoun. Li gon bon ti gou. Gon bon ti gou. Konnen se avèk sitwon mwen fè l. Epi mwen mete yon ti vinèg ladan l. Epi ti magi a. Ti poud magi a mwen mete ladan l. Epi m te mete 2 gwo bout piman sa yo ladan l. 2 gwo bout tonton piman sa yo. Mwen te mete ladan l pou te ka fè l ba li yon lòt ti gou. Kounye a li vin ba li yon ti gou pike. Sa vle di si ti piman sa m te rache met ladan l nan te pa t fè l pike, kounye a dlo asid sa la m pral vide sou li an, l ap ba l bon gou a. Ok? Ok, kounye a m ap vide asid lan sou pikliz lan pou m kapab al bwase l. Mete yon bon kou asid ladan l timoun, paske pikliz la anpil pou l kapab pa manke. Aprè sa timoun, lè n ap fè pikliz, pikliz lan pa dwe kwit, pikliz lan dwe kri. Pikliz pa konn kwit timoun. Lè n ap fè pikliz lan, pikliz lan dwe kri lè n ap manje l epi pou l ap rele anba dan nou. Nou konprann? Wi. Sa se pikliz lan. Mwen tann asid lan fin frèt, bon jan frèt lan. Epi mwen vide l sou li pou m kapab melanje l. Timoun, lè n fin fè yon bon ti pikliz konsa pou n manje avèk yon bannann oubyen yon ti vyann fri, l ap ba nou anvi pou n ta fè l chak jou pou nou ta manje. Tèlman li bon, li gen yon bon gou. Nou konprann? Pikliz pa konn kwit, timoun. Nou fè pikliz lan, fòk li kri. Se konsa mwen prepare ti pikliz mwen an, timoun. Ok? Se konsa mwen bwase l pou m kapab byen melanje l. Ok, timoun, se konsa mwen prezante nou ti pikliz mwen an ke mwen fè pou jodi a. Se rezilta pikliz mwen an sa, se konsa mwen dekore l avèk kèk ti mòso radi. M pa konn si nou konn non sa, men li, ti fwi sa rele radi. Li dekore bagay byen. Ok, se tout ti videyo sa mwen te pote pou nou jodi a, zanmi yo. N ap kontre lòt semèn nan yon lòt videyo. Bye bye!